Le destin de l'amour. Sa rèd lè w renmen yon moun e paran l pa vle w pou li. Le destin de l'amour. Si w bezwen reyisi, frè m fòk ou travay pou li. Le destin de l'amour. Bon, depi dat m rele w, ou di m w ap vini, epi ou pa janm vini. Kòman m kase tèt mwen pou m vin la? E pa moun sa yo la, e romans mwen y ap pase ap fè la wi. Kote w ye? M rele w la yo fè. Epi mete fanm sou ou tande papa, m pral ba w bagay pou kenbe nan men w pou jere w tande. Mete fanm sou ou, ou wè sa? Gade m non! Ou wè sa? Oh, Tracy, bon ou konnen m pa konn tire. E sa m rayi avèk manzè a, ou pa konn tire a. Ou bezwen aprann tire pou w tire yon moun, sa w fè la? Ki kaka sa manzè ap fè la? Gade. Epi gade sa m ap fè a byen wi. Ou wè sa? Wè, gade byen. Ou wè jan m mete men m nan? W ap met men w konsa. Ou tande sa m di w lan? Wi. Epi men kenbe. Konsa? Konsa? Gade non. Men. Wè? W ap met men w konsa. Wi, m konn ap bon vre, men manman m di li p ap desann lakay li. Li te di l ap lwe otèl, m te di l non, li pa gen pou l lwe otèl. Donk, si li gen lakay li e li gen la, tankou m la, li ka vini la. Li te di oke, l ap vini la pito, li pa pral nan peye kòb otèl. Men li pa pral kote papa m nan. Men kòman fè li pa pral kote papa w la? Paske papa w se mari l. Se lakay papa w li sipoze desann. Vrèman vre, si l chwazi desann isi a, lakay pitit li, m pa gen okenn pwoblèm avèk sa. Men fòk ou konnen e fòk ou met nan tèt ou ke papa w pral gade sa mal. Papa w pral di ke se mwen menm, sitou se mwen menm ki kenbe nan kè, se mwen menm li pa vle wè a, l a pral di se mwen menm ki pran tèt manman w oubyen ki ka bay manman w move ide jis pou l pa desann lakay li. Ou konn sa w ap fè? W ap sere zam nan pa dèyè do w. Ou tande? W ap pase devan. Lè w rive, w ap kanpe. Pa pale a pèsòn moun. Ou tande sa m di w lan byen? Epi m ap kanpe la. Nenpòt aksyon k fèt, epi mwen, mwen, m ap abrite m la. Lè m wè misye soti pou l fè yon bagay ki mal, m ap vide misye atè. Ou tande sa m di w lan byen? Met men m sou ou, wi.